Mezanmi, nou salye w, ou menm ki gen chans pou gade videyo a, se yon plezi pou n kapab la ansanm avèk ou. Jodi a nou pote anpil bèl enfòmasyon pou ou nan videyo sa, kote ke se konsèy ke nou pral gen pou nou pataje avèk ou nan videyo sa. Konsèy sa yo ap vrèman itil ou, ou menm ki gen chans pou vwayaje, ou menm ki gen chans pou kite peyi w pou al nan yon lòt peyi, swa pou al fè touris, swa pou ale rete, ebyen nou swete ke w gade videyo sa anvan ke ou pran desizyon sa, anvan ke ou achte biyè davyon pou deplase. Paske konsèy sa yo, y ap itil ou, se de konsèy ki pral pèmèt ou e ede w kòman pou prepare vwayaj ou, kòman pou w planifye vwayaj la. Lè nou konstate gen anpil moun, le pli souvan y ap vwayaje, yo pa chache okenn enfòmasyon, yo pa chache konnen okenn enfòmasyon de peyi kote yo prale a, de kòman pwosesis la ye, de kisa pou yo fè, kisa pou yo pa fè. Yo sèlman leve, yo peye moun pou fè tout demach pou yo, epi yo leve, yo pati san ke yo pa gen okenn enfòmasyon, san ke yo pa t gen yon moun ki te fè eksperyans lan deja pou te pataje enfòmasyon avèk li, pou te ba l yon seri de konsèy. Ebyen jodi a, nou pral pataje anpil konsèy ansanm avèk ou, konsèy k ap ede w pran desizyon, konsèy k ap ede w planifye vwayaj ou, lè ke ou pral gen pou al vizite yon peyi, lè ke ou pral gen pou kite peyi w pou al viv nan yon lòt peyi. Ebyen, anvan ke nou kòmanse, n ap mande w abone avèk chanèl la, like videyo a, pataje silvouplè, e konsa menm jan ou gen chans pou jwenn enfòmasyon sa yo ki kapab ede w e nan moman ke ou pral vwayaje, e konsa tou gen anpil moun ki pral vwayaje ki pa gen enfòmasyon sa yo e ki pa jwenn konsèy sa yo, ebyen nan videyo sa, nou pote konsèy sa yo ba ou, se sa k fè nou ankouraje w pataje videyo a yon fason pou moun sa yo menm yo kapab gen posiblite pou yo jwenn enfòmasyon sa yo, pou yo kapab evite yon seri de erè pandan ke y ap vwayaje. Ebyen n ap kòmanse avèk konsèy yo. Premye konsèy ke nou pote pou ou, m panse ke tout moun deja konnen, depi w ap vwayaje, ou dwe gen yon paspò. E paspò sa, o minimòm, li dwe gen 6 mwa ki rete ladan l sou dat dekspirasyon l. Lè w gade byen nan tout pwotokòl anbasad yo, nan tout pwotokòl peyi yo, yo mande pou moun vwayaje, omwen fòk paspò li rete pou pi piti 6 mwa pou l kapab vwayaje. Sa ka rive paspò gen dwa rete 2 zan, li gen dwa rete 1 an, e konsa tou, ou gen dwa fè paspò nan moman ke w pral vwayaje a. Men, pou pi piti, paspò dwe rete 6 mwa pou li ekspire. Dezyèm konsèy ke nou pote pou ou ankò, li enpòtan lè w fin gen paspò a pou verifye si peyi ou prale a w ap bezwen viza pou ale nan peyi sa. Swa pou al vizite l oubyen pou al rete. Li trè enpòtan pou verifye. Paske ou gen dwa leve, ou pa chache enfòmasyon, ou jis gen yon paspò nan men w epi w al achte biyè davyon pou al vwayaje, epi ou pa t fè demach viza, epi pandan ke ou fin achte biyè, moman rive pou al vwayaje, epi peyi sa ke ou pral vwayaje, ou pral ladan l lan, li mande pou gen yon viza. Epi ou menm ki pa t konnen, ou pa t fè demann viza, ou sèlman gen paspò sèlman epi w achte biyè davyon pou al vwayaje. Ebyen lè sa, ou riske pèdi tout kòb ou te depanse yo. E sa k fè li enpòtan, avan ke ou pran desizyon pou vwayaje, ou dwe konn ki kote ou prale, ou dwe konnen si peyi sa li menm li mande pou yon sitwayen ayisyen gen viza pou li ale nan peyi sa. Lòt konsèy ke nou pote pou ou ankò, li enpòtan apre ke ou fin gen paspò oubyen ou fin fè rechèch pou konnen si w ap bezwen viza ou pa, li enpòtan pou chache enfòmasyon sou peyi sa ke ou prale a. Ou dwe konnen, pa egzanp, ki klima peyi sa, pa egzanp, si l fè cho, si l fè frèt, ou dwe konnen nan ki moman ke li fè fredi, nan ki moman li fè chalè. E konsa tou, gen anpil peyi se peyi twopikal yo ye, yo toujou fè chalè. E konsa tou, gen anpil peyi, klima yo vrèman, vrèman, vrèman frèt, sètadi pandan tout ane a yo fè frèt, sètadi li enpòtan pou konn enfòmasyon sa yo, pou chache enfòmasyon avan menm ou pran desizyon pou vwayaje, yon fason pou kapab konnen ak ki tip de rad pou deplase, pou evite yon seri de pwoblèm. Epi tou, ou dwe konnen ki lajan peyi sa fonksyone, si se dola, si se goud, si se peso, si se ewo. Li enpòtan pou fè rechèch pou konnen ki tip de lajan peyi sa yo sèvi. Li enpòtan tou pou ta konnen èske peyi ou prale a, si vi a chè nan peyi sa. Pa egzanp, E ou gen dwa planifye pou al nan yon peyi, ou pa konnen si vi a chè ou pa, ou fè evalyasyon an selon ou menm san ke ou pa chache okenn enfòmasyon. Men, pandan ke ou fin evalye kantite kòb pou vwayaje a, kantite kòb ou te deplase pou te fè vwayaj la, ebyen kantite kòb sa pa sifi pou w sèvi. Se sa k fè li enpòtan pou w chache konnen enfòmasyon sa yo pou w kapab konnen e kòman pou w kapab fonksyone nan peyi sa. E depi avan menm ou deplase, ou dwe chèche enfòmasyon yo pou evite yon seri de erè, pou evite pase mizè lè w rive nan peyi sa. Enfòmasyon yo de nos jours, enfòmasyon yo, yo pa tèlman difisil. Ou kapab chèche enfòmasyon yo sou entènèt. Si w pa gen posiblite pou w chache enfòmasyon yo sou entènèt, si w gen fanmi w ki nan peyi sa, ou kapab mande enfòmasyon. Si w gen kèk zanmi w tou, ou gen dwa mande enfòmasyon tou. E konsa tou, pou w kapab konnen o minimòm ki kantite kòb w ap bezwen. Lòt konsèy ke nou pote pou ou, ou dwe konnen andwa ou pral vizite nan peyi a. Pa egzanp la, yon sitwayen fransè ki pran desizyon pou l al vizite Ayiti. Men, si l annik leve li di l pral vizite Ayiti, san ke li pa konn ki kote pou l al vizite, enben lè l rive nan peyi sa, l p ap konn sa pou l fè. Si l pa t gentan gen yon planifikasyon, si l pa t gentan konnen ki andwa pou l al vizite. Lè l rive nan peyi sa, l ap sèlman rete nan otèl la, lè sa l p ap konnen si pou l monte, si pou l desann. Chak peyi gen yon seri de andwa touristik, li enpòtan depi avan menm ou deplase, li enpòtan pou chache enfòmasyon sou andwa touristik sa yo, pou konnen ki kote andwa touristik yo ye, pou chache enfòmasyon de yo, yon fason pou lè w rive, pou w pa rete yon sèl kote, yon fason pou w kapab al vizite andwa sa yo. E konsa tou, li enpòtan pou konn andwa sa yo tou, pa egzanp, si se viza ke ou pral mande, pafwa anbasad yo, yo menm yo konn poze kesyon pou yo mande w ki kote ou ta renmen al vizite nan peyi sa e pou ki rezon ou ta renmen al vizite yo. E lè sa, si w pa konn okenn kote nan peyi sa, si w pa t konn okenn lye touristik, enben lè sa, sa kapab fè w pèdi viza sa. Li enpòtan pou chache enfòmasyon sa yo. Lòt bagay ankò ou dwe konnen nan moman ke ou pral vwayaje, nan moman ke w ap planifye vwayaj ou, ou dwe achte yon biyè davyon nan ajans ki fyab. Oubyen ou kapab achte l sou entènèt tou. Gen sit entènèt ki vrèman fyab, ou kapab achte biyè davyon sou sit entènèt avèk yon kat de kredi. Oubyen tou, ou kapab achte biyè davyon sa yo nan yon ajans. Men se pa nenpòt ki ajans, paske gen ajans ki pa fyab, gen ajans se raketè sèlman k ap fonksyone ladan yo. Li enpòtan lè w ap achte biyè w pou w achte biyè yo nan yon ajans ki fyab, nan yon ajans ki vrèman, vrèman fyab, yon fason pou w pa pèdi lajan w. Lòt bagay ou dwe konnen tou, pa egzanp, ou gen dwa pral fè touris, se pa kay yon moun ou pral desann. E sa ka rive ou gen dwa pral desann kay yon moun, e konsa tou ou gen dwa pa gen moun pou fè ladesant pandan ke ou pral vizite a oubyen ou pral rete a. Ebyen li enpòtan, pandan ke w ap achte biyè davyon an, pou tou fè yon rezèvasyon dotèl pou kapab pase jou ou pral fè yo. E konsa tou si se rete ke ou pral rete, ou dwe fè yon rezèvasyon dotèl yon fason pou kapab fè yon ti tan la, aprè pou kapab fè demach pou chèche kote pou al rete. E konsa tou, gen peyi ou pral ladan yo, li enpòtan pou fè rezèvasyon otèl la. Sitou peyi ki pa mande nou viza yo, li enpòtan, li vrèman, vrèman, ekstrèmeman enpòtan pou ou gen rezèvasyon dotèl. Si se pa sa, yo p ap kite w antre nan peyi sa yo. Peyi ki pli souvan ki kapab kite w antre, se peyi ke w pral ladan yo tou gen viza sou paspò. E pou gen viza sou paspò, li difisil pou yo voye w retounen, si toutfwa w pa ta gen yon rezèvasyon dotèl. Alò, li enpòtan, e menm si w gen viza ou pa, li enpòtan pou w achte biyè davyon avèk yon rezèvasyon dotèl, si toutfwa ou pa ta gen moun pou al fè ladesant lakay li. Paske, si w pa gen moun nan peyi sa, ou leve, ou pran avyon pou w vwayaje, enben lè sa, ou pral dòmi nan lari, lè sa, ou pral pase kont mizè w. Men lè w gen rezèvasyon dotèl la, lè sa depi w rive nan èpòt la, ou desann, w ap sèlman pran yon taksi pou mennen w nan otèl sa. Lòt bagay ankò, aprè ke ou fin achte biyè davyon, ou fin fè rezèvasyon dotèl la, li enpòtan pou w ta rele nan otèl la pou w kapab konfime rezèvasyon sa. Lòt bagay ankò, ou dwe prepare malèt ou pa rapò a kantite de jou ke w pral fè. Pa leve pou di w pral vwayaje, ou sèlman e chwazi pran tout rad ke w genyen mete nan malèt pou vwayaje. Non, ou pa dwe fè l konsa. Ou dwe evalye kantite de jou ke w pral fè yo pou evalye lè sa w ap wè ki kantite de rad pou w kapab pote. E gen yon kantite de pwa ke malèt la li menm li dwe peze. Si toutfwa li depase, depi nan airport la, y ap fè w peye yon kòb anplis paske malèt ou a li menm li surcharge. Li enpòtan, pandan ke w ap vwayaje a, pou pa pran tout rad ke w gen nan pandri w pou mete yo nan malèt ou pou w vwayaje. Lòt bagay ou dwe konnen lè w pral vwayaje, ou dwe chèche konnen oubyen chèche enfòmasyon pou w konnen ki kantite o minimòm de lajan ou dwe pote. Pa egzanp la, gen de kote, gen de peyi ou pral vizite, sitou peyi ke ou pa bezwen viza pou w vizite yo, pafwa peyi sa yo konn mande pou w gen yon minimòm kòb nan men w. Men si toutfwa ou gen mwens ke kantite yo mande a, ebyen lè w rive nan èpòt sa, y ap voye w tounen. E konsa tou, menm si yo mande yon kantite kòb minimòm pou vwayaje, li toujou bon pou w mache avèk yon kantite kòb ki anplis. Paske w pa janm konnen, sa ka rive ou gendwa rive èpòt la, yo mande w pou peye plis sou malèt ou, ou gendwa gen ti pwoblèm pandan w rive nan èpòt la, se kòb ke w pral bezwen pou debloke, ebyen li enpòtan pou mache avèk kòb anplis. E konsa tou, lè w rive nan peyi ke w prale a, lè sa, lè w ap pran taksi, monte desann, e lè sa pou w pa gen pwoblèm kòb. Lòt bagay ou dwe konnen ankò, e le pli souvan lè nou ap vwayaje, sitou lè nou pral fè touris, pafwa nou konn bezwen pou nou fè bèl foto, pou nou kapab gen bèl souvni, ebyen, li enpòtan pou ta gen yon bon telefòn nan men w. Swa gen yon bon telefòn ki fè bèl foto, oubyen ke ou gen yon bon kamera. Lòt bagay e dènye konsèy n ap gen chans pou nou pataje ansanm avèk ou, li enpòtan pou konnen adrès kote w prale a byen. Sa k fè sa? Paske, le pli souvan, nan peyi ke w prale a, sa ka rive w gen dwa gen moun nan peyi sa k ap vin chèche w nan èpòt la. E li enpòtan pou konn adrès la byen kote w prale a. Li enpòtan pou ta menm ekri adrès sa nan yon papye pou mete l nan valiz k ap nan men w oubyen mete l nan pòch ou. Sa ka rive moun ke w pral fè ladesant lakay li a e ki gen pou vin chèche w nan èpòt la, sa ka rive lè w rive nan èpòt la, li gen dwa gen pwoblèm li menm, li pa ka vin chèche w. E lè l pa ka vin chèche w la, e fòk ou gen yon adrès pou w kapab ale pou al jwenn li. Paske si toutfwa w pa gen adrès la, lè sa ou p ap konn kote pou w ale. E le pli souvan, lè nou ap vwayaje konsa yo, nou gen dwa pa gen entènèt sou telefòn nou, ou dimwens ou gen dwa pa gen posiblite pou fè yon apèl pou kominike ansanm avèk moun sa. Ou gen dwa gen entènèt sou telefòn ou, ou gen dwa gen posiblite pou ta rele, pou antre an kontak avèk moun sa, e li menm, telefòn moun sa gen dwa dichaj, oubyen moun sa, li gen dwa gen pwoblèm, li pa ka kominike ansanm avèk ou, ebyen lè sa, lè w gen adrès la nan men w, lè w rive airport la, w ap kapab pran yon taksi pou di taksi a mennen m tèl kote. E menm jan tou, si se yon rezèvasyon dotèl ke w genyen, li enpòtan pou konn adrès la byen. Non sèlman yo kapab mande w adrès sa nan imigrasyon nan peyi w ap desann nan, e konsa tou, lè w rive deyò a pou w al nan otèl sa, fòk ou gen non otèl la byen, fòk ou gen adrès otèl la, yon fason lè w pran taksi, pou taksi kapab mennen w nan otèl kote w prale a. Alò, se enfòmasyon sa yo ke nou te vin pataje ansanm avèk ou. Nou espere ke enfòmasyon sa yo ap itil ou. E si w twouve ke se enfòmasyon ki itil ke yo ye, n ap mande w like videyo a, pataje, epi abone avèk chanèl la. E konsa, anpil lòt moun kapab jwenn enfòmasyon sa yo, e konsa, yo kapab evite yon seri de erè pandan ke y ap vwayaje. Mèsi, a la pwochèn, nou espere retounen ansanm avèk ou ankò pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni w.